è de tan gen pwogram ni, chak è de tan sa yo se lajan yo ye mesye. Mwen ba nou randevou pou nou vin kote nou. Oh, bon pou dat m fin ranje machin nan, m kanpe m ap tann nou m pa jwenn nou mesye, epi se kisa m te fè pou m te fè pou nou? Nou pa vin nan pale anpil la. Machin nan vin dèyè bòs la. Ebyen zo, sou wè sa la m on ti jan okipe la, bon mwen. M ap vin dèyè machin nan mèkredi nan 4 è. Randevou sou randevou m ap pran. Randevou sou randevou, se nou pat vini wi. Nou pat vini? Wi. Nou pat vini? Antouka m pa nan pale anpil. Zo. A 4 è vin dèyè machin nan. A 4 è vin dèyè machin nan. Kòman chak mwen mwen. Mèkredi ou di? Wi, mèkredi 4 è. Si nou pa vini la ankò, mesye, si nou pa vini, n ap met sou kòb la pou mwen, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Mwen, ok, 15 000 dola. Epi lè w konvèti 1500 dola, w ap di m konbyen, w ap di m konbyen li ye. Bon, li plis menm. Ok, pa gen pwoblèm. Lè w ba nou randevou, n ap vin dèyè machin nan. Mèkredi. Ok, ok. Donk konvèti l. Baz, si m di 15 000 dola, konvèti l. Mèkredi n ap vin pran machin nan. Vin ak kòb mwen an pou mwen. Man. Dat nèg sa yo mete m kanpe la menm, m pa janm wè nèg sa yo menm. On tenten mesye man. Ok. Se sa m te di w men misye. Yo, sa k genyen bòs sa? Yo, yo, mesye, pa fè m sa. Sa pa bòs nan avèl sou moun mesye. Oh, m granmoun wi man. Granmoun kisa? Oh! Sou tèt machin mwen granmoun nan? Kòm tenten dat fout ban m ranje machin nan, m fin a machin, fucking kite machin nou an la, kounye a n ap ban m pwoblèm man. Yo ban m kòb mwen m ale tande baz. Bon, kòb, kòb, sa m di la mesye? Yo, sa misye di? Ale di konbyen kòb nou pral ba w la? 1500 dola chè. 500 dola pou kisa? Pou kisa? Ou fè n ap mache apye. Fè n ap mache apye. M fè n ap mache apye. Dat m te fin ranje machin nou an. M fin ranje machin nou an lontan. Sa w anvi fè? Sa w anvi fè? 1500 dola. 1500 dola pou kisa? Ala machin nan, ale nou ba. Ala machin nan non. 1500 dola cash. Mwen misye ap bay garanti, misye ap bay. 1500 dola. Yo baz, degaje w baz, degaje w baz, degaje w baz. 1500 dola. 1500 dola chèch baz. 1500 dola? Wi. Sa fè radòt menn bagay. Yo epi met yo. Oh, fòm fin konte kòb la anvan men. Yo fè rapid non baz, desann machin nan non men nou yo fin bay misye kòb li lap bay men non oh. Ou mèt poze, mèt poze. Kite misye regle lajan pa gen pwoblèm. E sak te pi enpòtan pou nou an jwenn li machin nan. Tann dat yo bay misye yon kòb misye ap bay. Pa kache di nou tap cho. Nou tap cho. Misye mete m nan petwòl la wi papa. Ou konnen. Nou gen chans. Ou konprann? E mwen k pou di w kiyès ki bòs la. Ou wè jan nou fonksyone? Bòs la pa jwe frè. Mezanmi wi frè. A cho baz, mèsi anpil. Nou gen chans wi 1500 dola cash. Ban m di w baz. Yo, non, gwo travay. Non, m bay, yo, m ba w respè. Ou wè, antanke mafya, m ba w respè. Gwo travay misye fè pou ou la wi. M ba w respè. Ayiti di machin nan anfòm la. Sa ka rive w ou t ap chache pyès yo potko ka jwenn li, ok ou jwenn li, ok m vin la vre nan menm liy nan m jwenn li, ok, e fini baz. Yo, ou konn sa w fè menn? Met dlo nan machin nan menn. Epi toujou radyatè a toujou fon ti gade l avan w deplase la. Bon, fini. Ok? Wè, wè jan m te di nou an. Wè, bagay nòmal. Yo, men, epi lè fini. M gentan konnen la bon, bon sou nou wi frè. M tap cho, m tap mouri frè. Yo, m ka bon sou nou monchè. Bon lajan m deyò monchè. Ou pa yon cho baz. Yo, ou konn sa w fè menn fin fè epi sat machin ou epi pou w ale. Moute nan sat machin ou. Bon sèvis. Ale monchè. Ale, nan pale anpil ou la. Bon sèvis, ok? Ale, relax ou, relax ou. Zo! Eh, eh! Ou wè m jere w byen. Bon sèvis, bon sèvis. Ou ta ban m yon ti bonis wi Zo. Ah monchè, bon Zo, monchè. Yon ti bonis pou mèt la men. Lè m fin eseye machin nan depi l bon, w ap jwenn bagay, ok? E konsa. Ah! Men mwen! Wè. Non m kòmanse santi l men l poko. Yo fòk nou Ok Zo. Yeah. Enhen. 1500 dola cash. Men nou pral kontan. Enhen. Mafia for life. Mwen menm, nou voye mete nan machin nan. Bon, fòk konprann de seri bagay, men sa w fè m la, papa. Non, monchè, misye ap monte sou ou, men n ap pale avè w mal, men. Konprann, men. Yo, nan ka sa, nou, e nou te gen pwoblèm, wi, papa. Si m pa jwenn machin sa la, men, pou m parèt devan bòs la, men. Konprann? Bon, w wè dil ap fèt, men. Ou wè se lòt moun n ap voye devan bòs la, men. N ap vire machin nan garaj, men. Yo, ban m di w, men. Ou konnen deja men e nan do m ye. Ale di m avè w zòt patnè. Non, m konn sa. Yo m pa pral wè kenpòt nèg ap monte sou w kenpòt jan patnè m ap Non, depi w wè m di w tanpe yo, mèt tanpe yo. Depi w wè m pa monte, ale mwen pou bò sin. Sa k pou fèt la fèt. Paske la, sa k te pi enpòtan pou nou an, nou jwenn ye machin nan menm. Kanmenm mwen. Sa m di w lan? Yeah. Ou konprann? Ou konnen gon reyinyon jodi a la, yo rele nou pou reyinyon, fòk nou ale. Oh yeah, gon reyinyon jodi a? Yeah, fòk nou ale nan reyinyon. E sa k genyen menm? A kilè reyinyon menm? Anben bon, nou prale. N ap prale nan reyinyon, yeah. Kilè reyinyon? Non, nou prale. Fò n rive avan. Fò nou rive avan, nou prale, ok, ok? Yeah. Nou prale nan reyinyon. Apa nou tout rete la tankou yon bèbè nou pa janm pale. Nou pa janm di m kòman kòb la pa li te di an non. 5000 dola kòman? E li menm nou pote pou mwen la? Se pou sa m rele nou nan reyinyon. Bòs la, ou konnen, se sa k fè nou vin avèk bòs la la, pou nou vin avè l, pou nou di nou kòman kòb la pral di, paske nou pa konnen. Christy ap repete koze ou pa konnen an toujou? Bòs la pou eklèsi nou se sa k fè m vin avèk lòt kote kote souf la sòti a pou m konnen kote erè a sòti paske nou menm nou pa rete nan kòb la e mwen menm m pa manje pwa m p ap kaka lateri non. Sa k pase? Menm jan m te toujou ba miza ba ou e sèl sa m te konnen. M resevwa l epi m pote l ba ou, m pa konnen. Sa w panse de Non, ou pa vin di m ou pa konnen, paske se l fè voye l. Mwen m pa konn anyen de kòb la non mwen. Depi lè m te pote l la, m te mande l satisfaksyon pa m. Ah m pa konn anyen de kòb la. Ki tenten sa n ap pede pale m la nou pa konn anyen nou pa konn anyen. Kòman m ap pèdi 5000 dola? Epi sa k pi mal la, bon, petèt Angelo, bon men Angelo pa menm vini menm. Mwen te mwen te di l sa, bon li pa menm vini non. Kòb la pase nan men misye. M pa ka, m pa ka, m pa ka pot chay pou nèg. M te gentan di misye èske kòb la pa manke l di m non. Misye konnen fò n jwenn misye. M pa ka pot chay pou nèg patnè. Nan bò pa m nan bay Ant nou menm. Yo men ou rete silans tankou yon bèbè ou pa janm di anyen tout moun ap defann tèt yo ou pa di anyen kòman m pap jwenn kòb la? Si n pa nou tout la nou di e pa nou. Angelo pran l. Ou pa wè l pa menm la nan reyinyon an? Kiyès ki Angelo a? Nou menm nou pa an afè Angelo nou menm. Nou pa an afè nou. Mwen m pa an afè Angelo se ou k ap bay 5000 dola a mwen m pa konnen. Se pa de mesye t konn e li menm wi. Ou wè l pa menm vini? Pa gen pwoblèm mwen menm m ap jere sa. Bòs la konn sa konn sa ye deja l konnen dè do mwen, mwen m son nèg ki pa jwe pa dèyè nèg ki feri mwen an epi. Nou konn sa k pase? M ap pran tout zam nan men nou. Ok? M ap pran tout zam nan men nou e n ap kontinye travay san zam. Bòs sa, fasil non bòs sa. Silans! Anben, n ap pase m lòd kounye a? E nou k ap pase m lòd? Men lavi nou an danje. Nou nan lari a bòs sa kòman n ap fonksyone? Nou menm lavi w ap an danje wi, si m pa gen anyen nan men m. Nou konn sa k pase? De tout fason, reyinyon an boukle la. Tout tan nou pa mennen Angelo kote m. Pa gen pwoblèm bòs la, sa e nan men m li ye, ou konn sa l ye deja, ou konnen m pa jwe m ap bòs. Ou gen devwa pou fè wi, sinon w ap pase pou kòb la si w pa ka jwenn kòb la pou mwen. Sa pa cho, ou konn sa m ye deja, m ap jere ti sa a, e travay pa m li ye. Ok banm mande kòb la asi. De tout fason si w pat fè l m tap fè l nan plas ou. Wi. M konprann ou non m konprann ou la. Deja sanm pa al avè w. M nan rèv m pa nan rèv non. Ou genlè panse se dan map griyen avèl. Kon yo kòmanse wè san ap vide, san kò yo ap benyen kò yo, yap gentan konprann. Ou te oblije kite kay la. Kisa? Kay kote m te ye a, premye kay la. Ki kesyon sa? Paske m pa santi m alèz sis. Bagay sa ap domine m. Sitou nou livre yon moun kle kay la, yon moun nou pa menm konnen menm. E kounya kote w prale pil makiyaj sa yo nan vizaj ou la? M pa prale kote m pral fè anyen lakay la, m pral lari. Fin demwazèl nou menm nèt wi. Ay. Poukisa w vle konnen poukisa m kite kay la? M jis bezwen konnen poukisa, paske si se nou de ki t ap viv nan yon kay, nou just lèse yon moun kay la, yon moun nou pa menm konnen, bagay sa ap domine m. Gen de bagay ki twò. Kèt men. Sa tifi sa dwe panse la mesye? Mwen pa sipoze lage kay la nan men mesye a vrèman non fèk wè yon moun. Sa l di a gon pa de verite wi. Pwoblèm yo vin doub sou doub. Men gen 5000 dola ki anfouye nan kòb nan men mesye yo. Yo pa ka jwenn pou yo ban mwen. Men kounye a kay la ankò, m lage nan men mesye a. Fò m jere tou de dosye sa yo. Yo enpòtan. Paske moun Pòtoprens yo tèlman raketè. Yo mafya, yo tout jan. Yo tout bèt. Pa kwè m ka kite kòb sa a pèdi, ni pèdi kay mwen non. Kèt man, bagay yo chanje faz. Fò m kòmanse aji pi di avèk baz sa yo, paske yo genlè panse se blag m ap fè ansanm avèk yo. Fò m kòmanse gaye baz sou yo, y ap konprann. M pa ka nan kaka konsa. M ba w yon bagay pou lajan pèdi, kòman sa se fèt?